Gen 3 taktik mesyedam yo ap itilize deyò a, sitou sa k pa gen mwayen yo, men ki pa vle pèdi plezi ki gen nan fè bagay la. Yo panse imedyatman yo fè sa, sitou nan peryòd ovilasyon fanm nan, ke pa gen ankenn gwosès k ap tonbe. Ebyen se 3 kòve ke n ap fè, paske vle pa vle, depi nou nan moman an, gen posibilite pou l ansent kanmenm. Premye kòve ke nèg yo fè, se pandan y ap fè bagay la, kou yo santi yo pral voye, ebyen yo voye deyò. Lè n ap fè bagay, gon likid pre-ejakilatwa ke nou bay anvan ke nou voye a. Ebyen likid sa se pou netwaye kanal la pou spèmatozoyid yo ka jwenn bon elan yo pou yo pase byen rapid pou yo ale nan va. Ebyen kisa k vin pase? Ti likid sa li gen ti spèmatozoyid ki konn rete ladann e kounya la lè ti likid sa gentan tonbe epi tou menm e lè sa w rale pou voye deyò. Ebyen ti spèmatozoyid sa yo ki nan likid sa li gen posiblite pou l ansent fanm nan tou. Se sa k fè voye deyò a pa yon bon metòd de planifikasyon, ou ka toujou pran nan cho si w ap fè l. Dezyèm taktik ke mesyedam yo toujou itilize, se lè yo fin fè bagay lan, epi tou kounya la, nèg la oubyen fi a, l al fè yon gwo vè dlo sèl byen sale pou li bwè, pansan ke dlo sèl sa pral touye spèmatozoyid yo anndan l. Ebyen, se kòve w ap fè, paske pa gen ankenn relasyon lè w fin bwè dlo sèl sa, li pral aji sou spèmatozoyid yo anba kote yo ye a, donk se kòve w ap fè. E si w still ap bwè dlo sèl sa chak tan, chak tan, chak tan, ou pa gen lòt bagay ou ka atann avè l ke tansyon k ap moute. Twazyèm taktik ke sa se medam yo ki konn fè l, pliske yo konnen si yo rete kouche lè nèg la fin voye a, e kòmsi yo gen tandans, spèm nan ap jwenn fason pou li naje, pou l ale nan twonp yo, pou l al jwenn ovil la. Donk si lè nèg la fin voye yo kouri kanpe, peze vant yo, epi tou pou yo ap gade spèm nan k ap tonbe a, donk sa vle di pa gen espèmatozoyid ki monte nan twonp la, yo p ap ansent. Ebyen menm si w wè w vide tout sa k pou ansent ou a, l ap gentan jwenn fasilite pou l monte, l ap monte nèt, li p ap desann. M ba nou l, donk evite fè l paske sa pa anpeche nou ansent vre. Ma Santé d'abord, pour une meilleure éducation sanitaire.